Silvouplè, mesye, kòb ou nan men w deja, ou ka ban m pase? O madam, pran ti pasyans pou mwen. M ap fè on ti grate. Ça ne se fait pas, monsieur. Madam, se pa grate sa, sa se grate Sogexpress. Ou pa konnen depi w antre nan yon biwo Sogexpress, w ap voye oubyen w ap resevwa yon transfè, y ap ba w yon kat grate pou genyen. Ou ka genyen pwodui Actimel, lanp solè, rechaj Digicel, mayo, balon foutbòl, radyo ak tout flach, epi anpil MP3. O, epi se lèt mwen jwenn? An, se lèt ou jwenn, sa pi bon toujou. Eseye reyini mo Sogexpress. E depi w fè l, Sogexpress ap ba w motosiklèt la pou la. Bòn chans, madam. O, Sogexpress sa se pa ti vitès? E se pa ti vitès sèlman non, men sèlman lè n ap fè yon Western Union, n ap voye oubyen n ap resevwa yon transfè, make sure se nan yon biwo Sogexpress nou rantre. Paske se nan Sogexpress sèlman yo bay ti grate a. Bòn chans! Sogexpress, se pa ti vitès!